yon ti koze sou maryaj. Medam, mesye, bonswa, bonjou, depandamman a lè w ap tande videyo sa a. Non mwen se Evanjelis Destin Wilfrance. Nou kontan avèk ou nan sou panèl sa a, sou chèn sa a, pou nou kontinye pale sou gran tèm sa a ki se yon ti koze sou maryaj. Nan videyo jodi a, nou pral pale, nou pral abòde ansanm enpòtans lapriyè nan maryaj la. E nou konnen kòm etanke kretyen, lapriyè se yon gwo zam, yon zam ki la pou ede nou, pou nou, ki pou pran defans nou nan tout sikonstans. Chers amis, ou menm k ap gade videyo sa kounya, pi gwo bagay ki ka fè maryaj la reyisi, li rele lapriyè. Oubyen nou te kapab di ankò, pi gwo bagay ki kapab pèmèt maryaj mwen an, maryaj ou a reyisi, se Bondye. Nan maryaj la, priyè oubyen lapriyè, li jwe yon wòl preponderan, oubyen nou ta kab di ankò, lapriyè se yon bagay ki inevitab nan maryaj lan. Paske lapriyè li sèvi pou maryaj la, tande m byen wi, pou maryaj lan, lapriyè li sèvi yon kòd ki pou mare ansanm de moun yo. Lapriyè li sèvi pou maryaj la, yon chèn ki la pou anchene moun yo, mesye an avèk madanm nan, lapriyè se yon chèn li anchene yo, paske depi gen lapriyè, maryaj lan li soude. Nou kapab di lapriyè li la, li sèvi maryaj la yon pon pou ki pou relye de moun yo, kèlkeswa jan tanperaman yo ta ye, kèlkeswa fason yo ta ye, kèlkeswa divèjans ki ta kapab genyen nan mitan yo. E imajine w, yon moun ke w marye, prenons le cas yon moun ki marye a 28 an, 25 an, e 30 an, men imajine, yon 30 an ke yon moun genyen avèk yon tanperaman, men m ba w garanti, 1 an maryaj pa ka retire l, 2 zan maryaj pa ka retire l. Tanperaman sa yo ka toujou la, men sa k ap ede w jere, tolere tanperaman sa yo, se lapriyè. Paske, ebyen, e mes chers amis bien-aimés, frères et sœurs, amis dans le Seigneur, lapriyè li la pou debloke tout sa ki bloke. Lapriyè li la pou ranje tout sa k deranje. Lapriyè li la pou mete lòd nan tout sa ki pa genyen lòd. Lapriyè li la li sèvi pou maryaj la yon soudi pou soude moun yo ansanm. Menm lè youn ta vle ale, piske lapriyè soude yo ansanm, yo pap, y ap toujou rete kole. Lapriyè li la li pou sèvi maryaj la yon sous, tande m byen wi, yon sous pou awoze jaden lanmou moun marye yo. Yon sous k ap bay dlo, yon sous ki konekte nan Bondye, yon sous k ap bay dlo ki soti nan Bondye. Se sa k fè, lòske nou pran lapriyè a kòm nesesite nou pou maryaj lan, enben, sous sa li toujou koule nan jaden lanmou maryaj sa, enben, maryaj la, l ap toujou rete jèn. Lanmou p ap janm fane. Lanmou mesye an, li p ap janm fane pou madanm nan. Mwen genyen yon zanmi ki eksplike mwen li fè 6 an renmen avèk yon gason, 6 an kote bèl vi, trè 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 bèl amoni, kote yo gon, yo kòmsi yo relasyon an li jere trè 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 byen. Men malerezman, yo marye, maryaj lan pa fè 6 mwa. M ta renmen w konprann, se pa paske mesye an te sou blòf avèk madanm nan non. Se pa paske madanm nan te sou blòf avèk mari a non. Men sèlman sa ki kreye pwoblèm, se paske jaden lanmou an li pa awoze avèk lapriyè. Sizan renmen, m panse si mesye an te sou blòf, li pa t ap marye. Si dam nan te sou blòf, li pa t ap marye. Men piske yo marye, Satan jwe yon wol, li kraze maryaj lan. Depi pa gen lapriyè, maryaj la sijè pou l kraze. Paske se lapriyè ki ka kenbe maryaj la. Se lapriyè k ap jere maryaj la. Se lapriyè ki pèmèt maryaj la li toujou rete maryaj jan l te ye a. Se sa k fè mari, lapriyè li sèvi pou maryaj la yon fa. Yon fa kòmsi pou gide moun yo, ki gide mesye an, ki gide maryaj lan, ki kote pou yo fè, ki kote pou yo pa fè, men kote k gen danje, men kote k pa gen danje. E youn nan bagay nou dwe nou dwe konnen ke lòske nou marye, nou ini, men pa bliye Satan, li pa dakò inite. Rèv Satan se ta wè Se ta wè l kraze tout maryaj ki egziste. Se sa k fè wè gen anpil divòs jodi a. E youn nan bagay m ap di nou, gen de divòs ki afiche, gen de divòs ki pa afiche. Kòman, kòman w eksplike sa Evanjelis Wilfrance? Gen de moun ki ansanm nan kay la byeneme, yo divòse deja wi. Kòman w ta fè konprann de moun nan yon kay, Tèt madanm nan on bò, tèt mesye an on bò. Kòman w ta fè konprann de moun nan on kay, yo pa gen yon relasyon ansanm vre? Se sèlman yo anndan, se sèlman y ap fonksyone anndan, men vi maryaj lan pa gen vi. M ta di maryaj lan li mouri. Maryaj la antere. Maryaj la siprime. Kote bagay sa soti? Li soti nan mank de lapriyè. E sa k fè lè w ap lapriyè, ou toujou gen yon limyè ki klere devan w ki di w men wout pou fè. Lapriyè li sèvi maryaj la. Humm. Yon fa pou direksyone nou. Oubyen ki di nou men direksyon ke nou dwe pran. Sa vle di kisa? Sa vle di priyè oubyen lapriyè se esans menm. Humm. Se esans menm ki pou pèmèt maryaj la li reyisi. Èske yon maryaj ka reyisi san lapriyè? Mwen menm, etanke yon sèvitè, pwiske se lapriyè ki pi gwo zam pou nou genyen, anben, yon maryaj ki pa gen lapriyè, li sijè a kraze. Li sijè pou l brize. Li sijè, maryaj la sijè pou li abandone. Ou pral wè se mesye a ki abandone, ou pral wè se madanm nan ki abandone, epitou maryaj lan li fann de bò. Depi gen lapriyè, tande m byen, depi gen lapriyè ap toujou gen lanmou, lanmou an pap janm fane. Lanmou mesye an pap janm fane pou madanm ni. Menm lè madanm nan ta gen 5 pitit, menm lè kòd tete madanm nan ta vin jous anba, lanmou l pap janm fane, paske lapriyè se yon sous ki kontinye ap awoze jaden lanmou yo. Piske dlo ap koule nan jaden lanmou yo, ap toujou gen fwi, lanmou ap toujou donnen, ap toujou, l ap toujou bay bon donn. Depi gen lapriyè, ap toujou gen respè. Respè a ap toujou yon priyorite. Mesye ap toujou respekte madanm ni, l ap toujou sonje ki angajman l te pran. Yon sèl madanm, yon sèl mari. Depi gen lapriyè, soumisyon p ap janm pèdi fòs li. Hum! Madanm nan ap toujou soumèt avèk mari l paske Labib ba li sa kòm yon obligasyon pou l soumèt avèk mari l. Depi gen lapriyè, sajès, tande m byen, ap toujou fè chemen, menm jan Salomon ap anseye nou, lasajès, lè yon moun saj, l ap viv lontan. Enben, depi gen sajès nan mitan moun marye yo, maryaj lan li la jiska lamò. Depi gen lapriyè, ap toujou gen tolerans. Tolerans p ap janm dezaktive, tande m byen, tolerans li p ap janm dezaktive nan maryaj lan depi gen lapriyè. Enben, depi gen lapriyè, Kesyon moute desann nan maryaj lan, sa p ap egziste. Ou konn sa k moute desann nan? Se jodi a w wè moun yo alèz, demen si Dye vle yo pa alèz. Aswè a yo dòmi ansanm, demen swa madanm nan kabann pa l, demen swa mesye a nan kabann pa l. Aswè a yo gon relasyon entim ansanm, demen swa madanm nan ak gwo pantalon l sou li, mesye, madanm nan dòmi ak gwo kolan l sou li, mesye a ap graje kò l on bò, mesye a ap graje kò l on lòt bò, li pa ka, anyen p ap pati, paske moute desann nan li anpeche maryaj la li fonksyone. Lòt bagay oubyen lòt pwoblèm ki genyen ankò, se lè, tande m byen wi, mari ap priye, madanm p ap priye. Mari ap lapriyè, madanm ap awoze zong. Mari ap lapriyè, madanm nan feyton. Mari ap lapriyè, madanm ap met grèf. Mari ap lapriyè, madanm ap fade. Depi gen sa, byeneme, maryaj lan antrave. Oubyen, madanm ap lapriyè, mesye nan domino. Madanm ap lapriyè, mesye nan televizyon. Madanm ap lapriyè, l ap asiste baskèt, li nan boul. Se pa di m di pou l pa distrè l. Men lòske nou priye ansanm, nou vin gon fòs. Sa, kòmsi nou gen plis fòs pou n bourade Satan, mete l deyò ki vle kraze maryaj la. E sa k fè, lòske se youn nan moun yo sèlman k ap lapriyè, w ap wè bagay la pa ale byen. Men lè se de moun yo k ap lapriyè ansanm, mezanmi, lanmou kòmsi li toujou ap fè, li toujou ap fè chemen l paske li santi l byen, li, bagay la pi bèl. E w ap wè, lè se youn nan moun yo k ap lapriyè, w wè bagay la yon ti kras, li ale klopi klopan. Men lè nou mare kò nou ansanm, n ap lapriyè pou maryaj lan, n ap lapriyè pou avni maryaj lan, n ap lapriyè pou reyisit maryaj lan, lavi an, lavi maryaj lan, li pi bèl. Sa se yon aspè ki kreye anpil pwoblèm lòske se youn ap lapriyè, lòt p ap lapriyè. Madanm ap lapriyè, mesye pa lapriyè, mesye ap lapriyè, madanm p ap lapriyè. Tandiske, lè de moun yo ap priye, gen pi bèl vi nan mitan de moun yo. Paske lapriyè a, se sa l fè, se wòl lapriyè pou mete bèl vi nan mitan nou, pou mete inite nan mitan nou, pou mete souri nan mitan nou, pou mete ka di lajwa nan mitan nou. Menm lè gen timoun, menm lè pa gen timoun. Depi gen lapriyè, nou youn ap toujou satisfè de lòt. Ou konnen gen de mari ki pa janm satisfè de madanm ni. Ou konnen gen de madanm ki pa janm, janm, janm satisfè de mari l. Yon kesyon de mank lapriyè. Aprè de moun yo fin pase yon moman nan ansanm nan lapriyè, yo fin pase yon bèl moman devan Bondye, aprè sa souri sou lèv moun yo. Men si se te youn sèlman ki t al lapriyè, ou p ap jwenn menm souri ki te genyen an lè se te yo de a ki t ap lapriyè. Sa vle di, mes chers amis, zanmi m, frè m k ap gade videyo sa, Lapriyè a, li gen anpil enpòtans nan maryaj la, nan lavi maryaj la. Lapriyè, li enpòtan anpil, anpil nan maryaj la. Men, priye ansanm, se yon lòt bagay. Madanm nan ap lapriyè, sa gen enpòtans. Mari ap lapriyè, sa gen enpòtans. Men lè moun yo ap priye ansanm, fòs la li ogmante. Fòs la li ogmante m ta di totalman. Paske lè de moun yo mete ansanm pou yo ose vwa yo devan Bondye, bagay la pli bèl. Paske obligasyon nou se lapriyè pou maryaj la reyisi. Ou ka renmen madanm ou, men san lapriyè renmen an fane. Ou ka renmen mari w, men san lapriyè renmen an fane. Men si w renmen madanm ou, ou renmen mari w pandan n ap lapriyè, Enben, jaden lanmou kè nou, lavi nou, maryaj lan, l ap toujou donnen, l ap toujou bay fwi, l ap toujou bèl, paske li gen yon sous k ap awoze l. Sous sa konekte dirèkteman nan Bondye e l soti nan Bondye, e Bondye renmen maryaj, Bondye dakò inite. Mwen swete pati videyo sa a nan kesyon enpòtans lapriyè a, li va fè chemen nan lavi w, nan lavi m, yon fason pou nou kontinye, pou nou kapab bloke, pou nou kapab bloke kesyon degradasyon ki genyen nan maryaj k ap fèt jodi, demen yo kraze. Bondye beni w, a la pwochèn.